Nan jèn batè k ap evolye nan moman nan biznis lan la, jèn batè k ap vini, chwazi 4 moun ou panse ke ki is the next big thing in the HMI. I forgot his name. Young drummer in Florida. Li te rele m lòt jou. I think Josh. Young, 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 young. 8 an. Ti piti an? Ti piti an. Ou renmen misye anpil? Anpil. So ou ba misye benediksyon? Wi. Misye gentan la. Misye gentan fò pase yon seri de batè k ap jwe deyò a. Sa pou m di w. He's one of them. Men m ta swete misye fokis sou lekòl li. Fokis sou lekòl li, al lekòl, petèt aprann yon bagay, epi sa mete l ak batri an. Ou konprann? So, paske tout moun pa gen menm chans lan pou rive nan mizik. Ou konprann? Tout moun pa menm jan. So, m panse ke misye sipoze al lekòl, aprann sa l gen pou l aprann nan, epi mete l ak mizik lan. Si se wout mizik pou l fè pi devan, l fè l. Si se wout fè yon lòt travay, l fè l. Si l ka mete tou lè de tou ansanm, perfect. E m panse gen anpil lòt drummer, m pa vle pèsonn fè jalouzi. E m panse m renmen tout moun. E gon batè ki nan kreyòl la ki rele Joe Bat, I like him. So, plizyè fwa misye fè ti ranplase m lè m ale Ayiti, m konn gen difikilte pou m gentan rantre isi, m fè yon lòt bagay nan vibe, misye toujou ranplase m. E m panse Ti Joel is one of them, Jeff from Harmonik, good drummer. E Ti Junior ki nan kay. Moun Okap parèy nou. Moun Okap parèy mwen. Dayè, misye renmen m anpil. Misye ap tande w lontan. Wè, so m renmen misye. Epi gen anpil lòt ankò. Marven ki nan T-Vice. M renmen l. Ou wè gen plis ke 4. Paske m pa vle di yon moun la pou m. But moun ou bay plis benediksyon e pi piti an. Wi, ti piti sa. Misye gentan, kòmsi, si m pa veye m la, misye ap fè m mache bwete. But it's good, I like him. Josh, m pale avè l lòt jou, li di m l ap vin New York fè m vin gade l le 25, 25 mars. M pral gade l. Mwen m ap jwe nan la Nuit des Jeunes. But jou sa a, m pa konn a ki lè show pa l la, m pral gade l. Nenpòt kote l ye a, m prale. Ou se fanatik li? Wi, monchè, nan laj sa a, pou yon nèg ap fè tout teknik sa yo, li jwe kibòd tou wi. Ou wè, nan laj sa a, ah monchè. Wè, misye vrèman avanse pou laj li, ou konprann.